lakay nou jodi an pou yon lòt videyo. Mèt frape oubyen? Nou konnen, nou konnen. M se moun kay kounye a, ok, m ka jis antre lakay nou san frape, right? Oubyen non? Fò m toujou frape? Ok. Koko, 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 ok. Hey guys, se Dide Love ki antre lakay nou jodi an pou yon lòt videyo, ok? Jodi an mwen kontan ansanm avè nou pou m kapab pote videyo sa pou nou. Pa bliye, ou menm ki nouvo sou chanèl lan e ki renmen sa k ap fèt sou chanèl lan, pa bliye, ok, abòne, peze ti bouton klòch lan, konsa lè m poste yon videyo ou p ap rate l. Ok, ou menm ki la ki deja ap sipòte m, mwen di w mèsi pou sa. Nan videyo sa, li p ap yon videyo ki twò long pase sa, mwen gen anpil moun ki mande mwen kòman yo kapab kreye yon PayPal account, paske te mèt ou gen biznis ou, ann di Shopify, eBay li menm se a PayPal prèske yo itilize. So, w ap gen bezwen PayPal account, men pou gen PayPal account lan, fòk ou gen yon bank account, pou gen yon debit card oubyen bank account lan pou konekte li ansanm avèk PayPal account lan. Li trè fasil, w ap bezwen yon Gmail account. So, premye sa w ap fè, se kreye yon Gmail account. Epi konsa w ap ka kreye yon PayPal account, ok? Nou prale nan computer mwen kounye a rapid vit pou m kapab montre w kòman w kapab fè sa. Ok guys, so let's go here. Nan videyo mwen pral montre kòman ou kapab kreye yon PayPal account epi kòman tou PayPal gen yon abitid bloke moun oubyen bloke account ou ak tout kòb ki sou li. Lè konsa gen moun ki pa konnen kisa pou yo fè, kisa pou yo pa fè, paske kòb yo rete bloke sou PayPal, ok? Mwen menm sa te rive m tou. Jiska prezan mwen gen kòb sou li toujou ke yo kenbe, men mwen espere ke yon lè vrèman m ap arive jwenn kòb sa, men tout sa mwen te genyen sou li an, yo te arive ban mwen enpe ladan lè m te vin kontakte yo. So, lè m te vin kontakte yo, account mwen an te bloke, bloke nèt, paske yo te vin di ke te gen twòp aktivite sou li, m te fè twòp kòb pou mwa yo pa t konn wè deja, yo te bezwen konnen kisa k pase, kòman fè tout kòb sa yo ap antre, tou sa, ok? So, yo te bezwen konnen. Mwen te pale ansanm avè yo epi ba yo tout enfòmasyon, epi yo te vin arive debloke account lan. Li enpòtan pou genyen PayPal account nan biznis ou, nan website ou, ok? Paske gen anpil moun pou yo achte nan men w, yo fè w plis konfyans avèk PayPal. Se sa k fè pou mwa, lè m te vann nan, 90, ann di 90% moun ki te achte, yo te fè tranzaksyon an by PayPal. So, se sa k fè tout kòb prèske pou mwa te vin antre sou PayPal, epi yo te vin bloke account mwen poutèt sa te gen twòp aktivite. So, jodi an, se sa mwen pral pote pou ou, ok? Nou prale, premye sa w fè, w ap bezwen Gmail account, ok? Make sure gen yon Gmail account pou ka konekte Gmail account lan ansanm avèk PayPal. Epi, fòk ou gen yon bank account tou ki gen yon debit card. So, debit card sa w ap ka konekte li ansanm avèk PayPal. So, lè tranzaksyon kòb lan antre, epi w ap kapab fè tranzaksyon retire kòb lan sou PayPal, voye l sou bank account ou, oubyen sou debit card sa. Ok, so kounye a jis sa w fè, w ale nan Google, di PayPal, ok. Si w poko genyen youn, y ap mande w pou kreye yon PayPal account, ok. La w ka wè kote ki di PayPal account, sign up for PayPal, and pay however you want with, sa vle di, ou menm, menm account sa, si w bezwen achte, w ap ka itilize account sa pou achte nan men lòt moun, tou sa, ok. So, w ale la, si w deja gen youn, w annik di login, but si w poko gen youn, ou klike sou sa ki di sign up, ok. Lè sa w di si se pou biznis ou w ap fè l, oubyen si se personal account, ok. Ou ka di, ou ka fè l personal, personal se si w pa gen yon biznis, men si w vle fè l pou yon biznis, ou ka di business account, ok. Oparavan m te gen pa m nan antanke pèsonèl, but mwen te vin chanje li antanke business account. So la, li vin mande w pou antre yon Gmail account. So, mwen gen yon Gmail mwen ka itilize. Azimi69@gmail.com. Password. No. Use upper and lowercase letter. Oh, ok. Fòk li gen majiskil epi miniskil. Li pa ka tout grand lèt, ok? M di save password, so, will this account be used for registered business? Ok. You can say partnership or charity. Si biznis lan poko anrejistre, ou ka jis di non, ok? Epi ou ka antre non biznis lan la, ok? Ou antre your first name, your last name, ki adrès ou, tout sa. So, let's say, ann chwazi jis yon non biznis. Ok, Casimir Private. M jis ap fè l, jis pou m ka fè pwosesis la ansanm avè nou, ok? Men si biznis ou anrejistre, ou ka toujou di yes. Ban m wè si w di yes ki... So, lè sa yo mande w enter your legal business name, ok? Epi antre enfòmasyon moun ki responsab biznis lan, si se ou menm ou mete non w, tout sa, ok? Men si l poko anrejistre, ou ka jis mete non, epi antre, ann di Casimir Clazette, epi ou mete non la, ok, Dieudonne, your last name, Casimir, ou antre nimewo telefòn ou. Mwen p ap ka mete nimewo telefòn mwen an, e m pa vle mete nimewo telefòn mwen, ok. M pral eseye pran telefòn manman m nan pito, m ap mete nimewo telefòn manman m, paske pa m nan deja anrejistre deja, m pa vle pou sa koz confusion, epi pou m nan pwoblèm. Ok, so la yo jis, apre sa yo mande w, la y ap mande w si biznis ou an se yon partnership, non-profit organization oubyen corporation, oubyen biznis gouvènman, tout sa, but w ap mete individual sole proprietor, whatever. M p ap fòse anglè avè nou la. Ok, mete individual, so, paske se ou sèlman ki ap fè biznis ou, ok? La, y ap mande w ki jan de sèvis ou fè, ou ka di, ki, I mean, si se valiz w ap vann, si se shoes, or you can just say retail, ok? Yeah, retail shops. Yeah, ou ka mete sa, epi yo mande w konbyen kòb konsa ou fè pa mwa. Ann di ou ka mete, si w fèk ap kòmanse, up to 4000 dola. Epi website, yo mande w website, se si w gen website, gen moun ki konn di, gen moun ki ka pa gen website, but yo jis mete, ou ka di moun nan vle achte tèl bagay nan men w, but ou di l peye m pa PayPal, lè konsa, ou voye enfòmasyon ba li pa PayPal, ok? Ou voye PayPal enfòmasyon ba li, tout sa, ok? Automatic receive no annual fee, PayPal business debit Mastercard after receive a total of 250 software cash. Anywhere. Nou pa bezwen pyès credit card, ok? So, ou peze continue. Tell us more about you, ok? So, yo pral mande w pou gen yon social security, so, swa Ayiti oubyen kèlkeswa lòt kote, m pa konn kòman sa ap ka ede w, ok? La, lè w fin antre tout enfòmasyon sa yo, mwa, date, year, anivèsè ou, epi home address. La, yo mande m pou m bay li. But I don't need it. Ooh. Ok. So, let's see. Prè, ok? So, lè w fin kreye l konsa, li sipoze ba w yon, comment dirais-je, li sipoze ba ou account lan sanble konsa. Ok? So, goods, services, you're not selling yet, or you know. So, account sa kounye w genyen an, lè w vin kreye yon, kèlkeswa business ou page, kèlkeswa website ou vin kreye an, w ap ka itilize account sa, w ap ka konekte li anndan Shopify, ok? So, sa vle di account lan fini la kounye a, home, la lè kòb antre, y ap voye di ou konbyen kòb ou gen ki la konsa, ok? Koz m poko, koz se yon account mwen fèk kreye, pa gen pyès kòb ki antre, money in, money out, pafwa mwen pa m nan konn itilize l pou m peye Facebook, ok. La ou ka request money, send money, oubyen PayPal check out, tout sa, ok. La ou kapab fè tout sa, ou make payments, so lè yon moun vle achte nan men ou, ou ka jis request moun nan kòb ou, si ou pa gen yon website, ok, ou ka jis request moun nan kòb la. Tout sa ou ka fè ansanm avèk PayPal, ok. So, yo mande m pou m konfime li, tout sa. So, link a bank to move your money as soon as you get paid, ok. Konsa la, fòk, e sa k fè m di fòk ou gen yon bank pou kapab konekte ansanm avè yo. So, lè kòb ou antre sou PayPal, m pa kwè ou vle kite l sou PayPal. So, m kwè w ap vle pou transfere li sou yon bank account, ok. Kounye a la w ap chwazi bank account ou gen an, ok. Si se Chase, si se, se sa m konnen ki pi komen, oubyen Bank of America and stuff like that. So, ou ka mete Chase, y ap montre w lis yo, tout sa ki genyen yo, w ap kapab mete, ok. La ou mete username ou, antre password ou, oubyen ou ka di link your bank another way. La ou ka antre Chase enfòmasyon epi tout bagay antre kòrèk. But si w vle fè l yon lòt fason, li ka pran 2 a 3 jou pou yo apwouve li. Lè konsa w ap antre nimewo bank account ou, epi routing number an. Lè konsa, ou di si se personal oubyen si se yon business account, epi ou agree pou kapab link li. Lè konsa, y ap vin link li pou ou. Lè kòb la antre, y ap jis transfere l sou account ou. Yo p ap jis transfere l non, ou menm fòk ou fè tranzaksyon. Se ou menm fòk ou fè tranzaksyon an pou kont pa w. Ok, ann di kounye a, gen yon pwoblèm ki vin rive kounye a, ou bezwen kontakte yo pou pale ansanm avèk yo dirèkteman. So, y ap toujou gen yon moun ki ap vin ekri w aprè, ok? Fò toujou tcheke email ou, paske moun nan ap vin kontakte w nan email ou oubyen nan Messenger here. Anmwe, la konsa. Ok, nan Messenger Center, fò toujou ap tcheke sa pou ka wè èske yo vin ekri w. Ok, men premye bagay lan, fòk ou menm w al chèche ekri yo ansanm avè yo dabò, epi konsa y ap kapab kontakte w. Ok, nou klike sou Help Center. Yo gen wobo k ap pale avè w, oubyen yo genyen moun pèsonèlman ki ka ekri, ok? Si w al jis chèche pale ansanm avèk wobo an, sa p ap ede w nan anyen. Ok, so li pi bon konsa, lè w ale w di message sent and received and view your PayPal message. Ok. Talk to agent. There you go. Yep. So, si w ekri yon bagay yo pa konprann, ok? Ekri yon bagay yo pa konprann, kounye a y ap di konsa, ou ta renmen nou voye, pa pran pyès nan kesyon wè yo poze an. Di ou ta renmen nou voye, would you like to send this conversation to a customer support agent ou typically la. So, w ap di yes. So, lè w di yes kounye a, epi kounye a yo pral ba w opsyon pou yon moun kontakte w. If you let us know your step away when you. Ok? So, si w poko fè sa, w ap di, m kontakte nou, I am contacting you guys regarding my PayPal account. Yo pral kontakte mwen, m pa t vle fè sa, but m jis vle fè l pou m ka. But w ap jwenn yon moun kontakte w nan yon, ann di yon 2 zèdtan, pafwa l pa menm pran tout sa menm, gon moun k ap vin kontakte w, ok, k ap pral pale ansanm avè w. So, fò w chita ap veye, lè moun sa a vini kounye a pou l kontakte w, pou l pale ansanm avè w, pou w ka eksplike l ki pwoblèm ou genyen ansanm avèk PayPal account ou an. Ok? Di l si se kòb ou ki bloke, kisa pou fè. Pafwa yo gen kote yo voye w la ki di men sa pou fè pou kapab debloke account lan, ok? So, konsa w ap kapab fè tout sa yo di w fè yo, epi update enfòmasyon ou, bay enfòmasyon yo mande w yo, epi konsa y ap vin di w la nan pale ansanm avè yo, y ap di w si account lan debloke oubyen di w yo pral fè review and blablabla. So, si w pa janm tande yo tou, m pa kwè sa ap rive w p ap tande yo, m pa kwè. Ok, men si tout tan ou poko fin rezoud pwoblèm nan, yo p ap fèmen case la, ok? L ap pran 90 jou, yo p ap janm fèmen l. Men depi l fini kounye a, pwoblèm ou an fin rezoud, epi kounye a y ap di w yo ka fèmen case lan. Men toutotan pwoblèm nan poko rezoud, yo p ap janm fèmen case lan jiskaske w kontinye pale ansanm avè yo. Ok guys, so mwen swete pati sa te ede w nan sans sa. Si w gen kòb ou vrèman, lè w bezwen kòb ou epi ou pa ka jwenn li nan sans sa, w ap kapab pale ansanm avè yo la konsa, ok. Kounye a, ann di si w vle mete account sa anndan yon shop ou genyen, ok. M pral montre w ki kote w kapab fè sa rapid nan videyo an, paske laptop mwen ap mouri. Kounye a, so mwen espere ti chaj mwen genyen an kapab ede nou regle sa kounye a, ok. Payments, w ale nan payments details. Hopefully, hopefully, hopefully we can make it. Hopefully, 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 hopefully. Ok, so, lè w rive la kounye a, w ap wè kote ki di PayPal checking out, ok? So, nan fason sa, w ap kapab konekte PayPal account ou an ansanm avèk business ou an. Ok, so konekte account lan, Gmail and stuff like that. Y ap montre w tout fason pou fè sa. Depi w vin la, y ap ede w pwosesis pa pwosesis kòman pou kapab fè sa. Ok guys, so mwen espere videyo sa te ede w nan yon fason oubyen yon lòt, ok? So chak lè moun nan achte konsa sou website ou, kòb la l ap jis antre sou PayPal account ou, epi apre sa ou menm w ap transfere kòb sa sou bank account ou. Ok guys, so mwen espere ke mwen te eksplike e montre sa m t ap fè la ase byen pou nou, e nou te wè li, e nou konprann. So, si w gen yon kesyon de sa, pa bliye, ou ka poze m kesyon an anba videyo sa, ok, nan yon kòmantè, m ap fè tout efò pou m reponn ou, e si toutfwa m pa ta reponn ou la, ou ka toujou email mwen, kontakte m sou Facebook, Instagram, epi m ap reponn kesyon an. Ok guys, so si w te renmen videyo sa, pa bliye ba li yon like, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Mennen yo sou chanèl lan, ok? Mennen yo vin aprann kòman ke yo kapab fè biznis yo online too. Ok guys, so mwen espere retwouve nou nan yon lòt videyo. Bye bye guys!